Mezanmi, pèp twazyèm nan, m pral fè yon ti pale ansanm avè nou. M ap di nou bonswa. Pè Kaporal Lapli. Ay, si m pa fè yon ti pale avè nou, m pa ka ret bèbè, fòk m fè yon ti pale. Ay, nan sa k ap fèt la la, sou kenenpòt fòm, ke Gran Ravin koupab, ke Ti Bwa koupab, jous nou menm nan twazyèm nan, kòm konprann, nou se nou ki kòm si kòm ti jèn nan twazyèm nan ki gen zam, fòk nou ka pale reyalite sa k ap pase a. Pwoblèm k ap pase la, la, konprann, si nou rete, konprann, nou pa di l, mwen menm se yon moun ki kare. Mwen menm kote ba la ye a, e la m ap mete l. Wè, espesyal pou pyè, konprann, pou twazyèm nan menm. Espesyal tou pou sid, pou sid, konprann, Jakmèl, tout moun, konprann, k ap viv nan kominote yo. N ap vin fè nou konnen nan sa k ap pase a, nou pa koupab. Jounen jodi a, m ap fè nou konnen, depi lè Kris la desann, moun yo pa gen kè. Moun yo pa gen kè nan Matisan pou yo fè konnen Kris la koupab, paske jous nou pa konn ki batay Kris la t ap fè tou, ki wòl Kris la, konprann, nan kominote a. Si jodi a, konprann, yon nèg k ap fè sosyal, m panse yon nèg k ap fè sosyal, m panse gon pakèt bagay, m panse ou ka envite l nan kad sosyal, paske sosyal w ap fè. Paske lè w ap gade pou wè jounen jodi a, depi lè Kris la desann Matisan, Matisan kraze plat. Vrèman vre, nèg Gran Ravin te konn desann sou lari a. Bon, yo te konn fè yon bagay vre, men yo moute. Men, ou konprann, pafwa moun yo te konn wè yo kòmsi nèg Gran Ravin, si yo pase a yon manch long, moun yo rale pòt yo, yo fèmen. Kou bagay, ou konprann, kou nèg yo, ou konprann, remoute ankò. Ou wè, ou konprann, nèg moun yo ouvè aktivite, tout bagay. Men depi lè Kris la vin desann nan Matisan yo, tout moun, ou konprann, k ap travay nan Matisan, ki di, ou konprann, k ap travay, sa k ap travay nan lajistis, sa k ap travay, ou konprann, nan gwo bwat Leta, tout moun sa yo gen kay yo, gen, ou konprann, gen bèl kay yo, ou konprann, nan Matisan, Kris la sezi kay, Kris la sezi kay moun sa yo. Pa gen moun ki janm di anyen. E moun yo anndan sistèm nan, yo pa ka pale. Sa k fè sa? Paske Kris la gen bwa dèyè bannann li. M konnen w konprann, depi nèg la gen bwa dèyè bannann li, li santi l twò chèf, li santi l twò otorite. Jous nou menm, Kris la desann, li pran 7, li rele m, li pale ansanm avè m, m pa al goumen avè l pou l kite 7. Kris la desann, konprann Kris la ap pwogrese, li pran 1, li pran 1, nou m pa al goumen avè l, nou kite l pran 1. Li rele m, li pran, l ap pran 1, nèg yo di yo pran 1 pou l rekipere, pou yo ka ba l CAS. M pa gen pwoblèm. Yon bwat, CAS se yon bwat ki la pou l itil tout tip de moun, malere, ti granmoun, ou konprann, pou ki pou fè sosyal, bwat la pa fè sosyal. Direktè CAS la, se bwote kòb, bwote kòb la ba Kris la. Kris la, ou konprann, fè lokasyon. Sòlda Kris la e kleren y ap bwè. Sòlda Kris la pa ka met yon bèl sandal. Pandansetan, ou konprann, Kris la gen yon pakèt sòlda. E pandansetan Kris la di l p ap vòlè, l p ap sesi. Gwo zak Kris la fè nan peyi a la, ke tout lemond konnen l, sa yo pa janm pale. Kris la gen jounalis pa l. Kris la gen, konprann, sa vle di ke Kris la vin gen, konprann, yon otorite ki dò, epi tou, konprann, Kris la vin parèt egoyis a otorite l genyen an. Si Kris la pa t parèt egoyis a otorite l genyen an jounen jodi a, lè w voye je w wè, Si Toto konprann jounen jodi a ka bay Kris la yon kòb pou dèske nou te lanmòn, se gen seri ti mesye Gran Ravin ki t ap goumen lanmòn nan. Nou menm nou te chwazi konprann dèske Kris la te moute al tire fanmi yo. Nou te chwazi ba timoun ti mesye yo sipò dèske yo timoun Gran Ravin yo ye. Ti bwa konprann nou pa ka konprann yo sa k monte al fè yo abi. Nou chwazi ba yo sipò. Lè gen yon kòb k ap negosye, Toto ap negosye yon kòb a nèg yo. Kòmsi, pou met nèg yo deyò anlè a, Kris la fè konnen li ka pran kòb li, depi l leve goumen a nèg Gran Ravin yo, nèg k anlè yo ap desann, Toto ap ka rekipere anlè a. Ap ka rekipere anlè ankò. Men pou ki rezon yon nèg oblije fè yon bagay konsa, ou pran yon kòb pou detwi 1 milyon moun. Sa vle di ki la, 1 milyon moun. Sa vle di kòb sa Kris la pran l detwi 1 milyon moun. Lè m voye je m, pou voye je w, pou wè Kris la gen patwon, gen patwon l, ou konprann, minis enteryè ki patwon l, k ap fè w tande bagay pou li. M panse jounen jodi a moun sa yo te ka bay Kris la konsèy pou evite goumen. M panse direktè CAS ap vomi Kris la lajan. M panse, ou konprann, jounen jodi a, M panse Christa te ka reflechi, paske Christa pa gen pwoblèm lajan. Men jounen jodi a la pou Christa pran yon, pran la mèt di yon monnen, depi kòb la ka kontwole l pa kòb. Pou Christa pran yon monnen, kounye a pou l leve goumen nan twazyèm nan, pou l kraze twazyèm nan, e nou menm, se la pou n demontre nou menm nou pa gen pwoblèm a leta. Sa vle di ke wè travay, sa vle di ke wè kapasite nou ka goumen, nou konn goumen, e nou menm nou pa chache kont nou pa anmètdan. Lè nou wè bagay la vle pòdjongè, m rele kèk zanmi, m di mesye, ou konnen dèske nou gen nèg ki anlè a, ou konprann, ki anlè a Laboul, k ap ede nèg ti makak yo goumen. Ou konnen sa tou. Ou konnen Christa pral devoge avè nou anba isi a. Nèg yo di e pa vre, e pa vre. Landemen si Dye ve, nèg yo pran telefòn yon tifi lan 1 an. Yo di tifi a al di kaporal Lapli, nou pran telefòn li, si l gen grenn nan bouda l, l a desann vin pran l. M di pa okipe yo, s on pwovokasyon l ye. M ba tifi a kòb la, m di l al achte telefòn nan. Landemen ankò, yo kenbe yon mesye, e gwo jounen, yo bat li devan plizyè moun. Yo di m ap rele w, ou pa vin kote m, nèg yo kenbe nèg la, yo bat li, yo kase tèt li. Pou ki rezon? Poutèt y ap agase m yon fason pou konprann pou m ka tire bal sou yo, pou tout nèg ki lan Jenèf wè Ti Lapli tire bal sou Krisla. Lè m di, lè ti mesye yo vin kote m, yo lage vòz la, yo di chèf, men nèg yo ap bat moun, sa pa ka fèt, bla, ou konprann. Mwen lage vòz la, m fè tout moun tande vòz la. Tout tip de moun, tout nèg, tout ti mesye, ou konprann, ti sòlda m yo ap plenyen, men sa nèg yo ap fè, yo pap sesi, m lage vòz la. Tout moun tande vòz la. Mwen rele, yo tande, ou konprann, yo tande nèg ki lan Jenèf. M pote plent. Nou fè dyalòg sou sa. A, se pa sa Krisla, se gè. Demen si Dye ve, Krisla demen sa pou fè konbyen jou pral lan 2 ou 3 jou, Krisla chwazi pran, pran, pran kamyon, pran, pran ap bote sab, bote siman, sa vle di ke pou misye vin bloke koridò pou n soti kòmsi se yon moun bò lakay mwen, konprann, bezwen soti pou l soti. Kounye a la, konprann, n ap pwogrese pou l vin pran, pou l vin pran tèt de kat ankò, sa vle di ke l ap bare soti m. M di nan, konprann, nan ka sa, nou p ap, m p ap dakò. Mwen rele, konprann, yon ta de nèg ki konsène lan Jenèf, mwen rele ankò, mwen pote plent. M di mesye, sa Krisla ap fè a l pa bon. Si Krisla di, konprann, e pou lapè l la, l ap fè sosyal, m pa kwè Krisla, konprann, li lakay mwen, nou pa gen pwoblèm, mwen moute, m desann, m di men Krisla mèt pran tout kote l ap pran. Se bagay politik li l ap jere, li fè, l ap fè manifestasyon kont kidnapin, pandan se tan Krisla se gwo kidnapè, m pa janm di anyen, m kite Krisla fè manifestasyon kont kidnapin li. Krisla fè kanaval li nan twazyèm nan, pran kòb li menm si yon goud pa vin nan men nou, nou pa janm di anyen, nou kite Krisla fè kanaval li. Men sa vle di ke Krisla pran espas nou, nou pa di anyen, nou tèt frèt. Men si jounen jodi a, nou voye je nou ap bare lakay nou, nou rele yon ta de moun ki konsène, konprann, nou di, konprann, ki ka preche yon lapè, ki ka preche yon dyalòg, nou pote yo plent, nou pale. Krisla fè omwen de 2 zèdtan ap tire kout bal. Li di, ou konprann, men nèg yo ap atake l, nèg yo ap atake l, atake l. Nèg Ti Lapli ap atake l, m di, m di, mezanmi, e pa vre. Menm la, m a tout nèg mwen yo. Gen zanmi mwen rele sou apèl videyo ki konsène lan Jenèf. M ap fè yo wè kisa Krisla ap fè, kòman Krisla bezwen kreye yon gè. Gen moun ki deplase an pèsòn, ki di m a Ti Lapli, fè nèg yo moute. Gè a p ap bon pou twazyèm nan. M di anben oke papa ou fin pale, ou fini, mwen fè nèg yo moute. Yo rele misye yo pale ansanm avè l, li di an pran tout nèg li yo poze, pa gen kout bal k ap tire. Rive m rive devan pòs la, misye anvayi m a kout bal. M menm m arive gen yon pitit, gen yon pitit viktim. Pandan piti a viktim, M di gade sa Krisla fè. M di wè, m rele lòt frè ki te konsène a, ki te di on pran fè nèg mwen yo moute repliye a, pou on gè sa p ap bon lan twazyèm nan. M rele frè a, m di wè m manke viktim. Wè e konsa tou si w ta si w ta travèse al dèyè a te ka touye w sou kont mwen. Wè, wè, wè kouman jan, jan ou pran misye t ap dèyè pou l te pran m nan fil mòl. Menm jan ou pran li toujou ap fè moun vin pale ansanm avè m, li pran, li pran, li pran 7, li pran 1. A nou, m pa janm goumen ansanm avè l. Men kounye a nèg a fè 2 zèdtan l ap tire, l di e nèg pa m k ap tire. Ou vini ou viv tout bagay yo, bal tonbe tout bò pye w. Ou wè reyalite a. M di kounye a la, kòb sa misye pran la mesye, kòmsi m pa gen pwoblèm pou l fè detwa kout bal, pou l fè detwa, pou l fè detwa kout bal. Men m ta renmen konprann misye fè detwa kout bal, apre sa nou preche yon lapè. Nèg yo rele nou ankò, nou dyaloge. Lè nou dyaloge, nou dyaloge, nou dyaloge, misye di, w konprann, poko konprann, pita n a fè, w konprann, n a fè yon dyalòg ki tèm. Lè nou pran, nou panse dyalòg ka fèt tèm, Christa, w konprann, pa deside fè yon dyalòg a ekip la pou nou wè, w konprann, kijan nou ka jwenn yon solisyon. Rete, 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 m di bon. Si Christa pa kòmsi pa deside mesye pou nou jwenn yon solisyon, prefere nou an nou goumen, nou fini. Tou senpleman mesye mwen m ka respekte moun, m ka bay moun respè, m ka renmen moun, m ka pa vle gè a, men pa goumen m pa ka goumen. Si Christa konprann li la ap voye bal, li di konprann, men nèg ap tire sou li, pandansetan e pa vre li k ap voye bal pou demontre nèg ap tire sou li pou l pa pale ansanm avè nou. Fòk nou wè sa tou. Nèg la di w konprann, men cha fizi yon nèg izo, a yon kadach e goumen y ap goumen pou konprann pandansetan manti, nèg izo pa pran okenn bal vre. Nèg la goumen l goumen, jous pou l pa chache yon solisyon. Nou fè dyalòg la yè, men jodi a nou konprann, tout kote nou pa t dopile, dèske ou konprann pa gen dyalòg, dyalòg la pa ka konsidere paske dyalòg la se yon medikaman, nou rive kote nou pa t dwe rive. Kounye a jounen jodi a la, lè yon moun ap voye je pou wè sa k ap pase nan peyi a la, konprann. Gen otorite, yo ou bay yon nèg k ap kenbe zam ilegal ki pot non bandi. M panse, gen otorite ou bay nèg la tou. Se yon abi ou fè nèg la tou wi. Moun ki ba Krisla otorite jounen jodi a, k ap finansye Krisla jounen jodi a, pou goumen, pou leve goumen nan twazyèm nan, a Gran Ravin. Li panse se yon bèl bagay li fè, se yon move bagay li fè, paske depi moun nan gen lajan, m sispèk li rayi moun. Depi moun nan gen lajan tou, m sispèk li se yon kriminèl. Depi moun nan gen lajan tou, m sispèk li se yon asasen. Kounye a la, lè w voye je w, ou wè tout gwo bagay sa konprann k ap finanse Krisla lajan. Kounye a pou lajan fè Krisla kreye leve yon gè. Ki leve yon gè k pa piti. Lan moman, pa gen moun ki ka pale a Krisla. Pa gen moun ki ka di Krisla anyen. Sa vle di ke tout moun ap wè, konprann, jounen jodi a, Krisla te pran tout sòl nou yo. Sa vle di ke pa t ka wè, pa kapasite m pa t gen pou m te goumen avè l, m te gen kapasite pou m te goumen avè l. Men pou kòmsi pou evite, kòmsi m se yon moun ki renmen moun, pou evite gè, pou evite, konprann, moun viktim, mwen oblije w jere bagay la yon fason, konprann, ki alontèm. Yo pa fouti di kòmsi nan gè sa, konprann, tout kote m ap goumen yo, nèg Ti Lapli toujou yon inosan. Menm pou blag, yon moun pa ka di sa. Ou ka wè nèg yo ap goumen, menm fanm yo jwenn, konprann, nan kay chimè, yo vini ansanm avè yo, m pale ansanm avè yo, m voye yo ale. Konprann, w ap wè, konprann, yon moun pa viktim, konprann, kòmsi yon fason pou di, konprann, nou te tiye yon inosan pandan, konprann, n ap goumen lè nou rive sou teritwa nèg yo te pran pou nou. Konprann, avèk sou ta de teritwa. Kounye a jounen jodi a, m ap mande, konprann, jounen jodi a, silvouplè, kòmsi moun k ap tande m yo, paske m konnen toujou, m toujou konprann bagay yo, konprann, nan bon reyalite, konprann, reyalite Ayiti m konnen l tout byen. Paske m konnen gen anpil moun ki pa renmen Ayiti. E konsa tou m konnen gen anpil moun ki pa renmen kòmsi Ayiti ta byen mache. M konnen gen anpil moun ki ta renmen Ayiti toujou gen konfli pou y ap jere, konprann, pou y ap jere kòb yo, pou yo fè mas kòb yo, men pa peyi a yo renmen vre. Paske mas kòb y ap fè a, e nan lòt peyi yo pral envesti l. Jounen jodi a m ap di nou yon grenn bagay mezanmi. Mwen menm, m ta renmen moun kòmsi ki patwon Krisla yo, ki bòs Krisla yo, rele Krisla, fè Krisla remanye bagay yo yon lòt fason. Fè Krisla reflechi bagay yo yon lòt fason. Fè Krisla konprann, fè l konnen anvan l renmen lajan, pito l prefere l renmen moun anvan. E si jounen jodi a misye te renmen moun, m panse, lè konprann Babekyou rele, Ti Junior rele, Mikanò rele, Iska rele, Sonsonn rele, Ezekyèl rele, m panse nan dyalòg sa, m panse n te ka jwenn yon solisyon paske dyalòg la se yon medikaman l ye. Men konprann, Krisla pa deside fè la tout, konprann, li wè tò l, li pa vle admèt tò l, li pa deside fè lapè. Men kounye a men sa k ap kreye. Kounye a ki moun y ap bay tò? Gran Ravin k ap gen tò. Paske se sa yo toujou fè. Nèg sa yo pa paske yo pran yo gen jounalis yo, yo gen tout bagay yo. Yo byen kanpe, yo byen fòme. Sa vle di ke yo pran tout sa k bon yo, se pou nèg sa yo l ye. Nèg sa yo fè kidnaping, tout moun ap plede pou yo. Nèg sa yo touye moun, yo boule moun, tout moun ap plede pou yo. Ti la, konprann, Gran Ravin mèt al fè yon ti bagay tou piti. Ou tande sa ap pase tout sou rezo sosyo, nan tout kat kwen peyi a. Nou panse yon peyi ka mache konsa? Nan bon lojik. Antoulèka, m ap di nou, mezanmi, Moun ki wè l an je, m ta renmen nou pale. M ta renmen konprann kounye a jounen jodi a tout moun sa ki pral dòmi devan pòt moun ki pral dòmi nan lari a. Fòk nou konnen sou konsyans Krisla n ap dòmi jounen jodi a nan lari. M panse sou kenenpòt fòm, m panse sou kenenpòt fòm, menm si misye te gen pi gwo dyab ki egziste nan mond lan, èvè jan konprann e po moun li genyen, konsyans misye pa ka pa touche l. M panse misye konprann ap gon amou k antre nan kè l kantmenm. M panse misye konprann, l ap di konprann, m panse l ap mande yon lapè pou nou, pou nou tout moun ka tounen lakay yo. Paske lè w ap gade 1 pa kote pou, 1 pa ka gen baz, se kote tout moun pase, lapolis pase, kote tout tip de moun pase, tout tip de moun ret ladann, la pa ka gen baz. 7 pa ka gen baz, 23 pa ka gen baz, 15 pa ka gen baz. Ou konprann 29, ou konprann tou, lè w ap gade, ou konprann w ap jwenn tout sou, tout antre nan sou wi pou antre bò san fwontyè. E si kote sa yo ka gen baz? Pou nan jounen jodi a nèg la pran pil zam li, li desann nan, li pran li desann nan, li te ret nan tèt yon mòn, yon mawozo li te ye. Nèg la vin desann nan vil, li vin eklere, kounye a li vin santi l tèlman, tèlman alèz. Kounye a la konprann li pa li sezi kay moun yo, li pa vle bay moun yo yon chans. Menm ke moun yo pote plent lajistis, pa gen moun ki ka di anyen. Dèske ou konprann, nèg la konprann gon moun k ap sipòte l pou l fè sa l ap fè yo. Gran nèg la m konnen li itilize, l ap toujou ka itilize w cheri. Men, li p ap janm mete w nan bon chemen. Poukisa jounen jodi a la, tout kòb sa Christa ap fè, se lokasyon l fè. Epi tou nèg w ap mache a zèl sandal, epi tou w ap di w ap fè sosyal. Konprann, ou di w konprann, ou se yon òm de biznis, epi tou nèg lakay ou pa ka fonksyone, pa ka manje, kouman vi sa se yon vi l ye. Men jounen jodi a, m panse direktè CAS la, tout kòb sa ou leve ba Krisla, ou kite konprann ti granmoun yo, san w pa lage yon ti bagay lan men yo, ou pa fè yon ti sosyal a ti granmoun yo, m p ap di w anyen, w ap wè l wi. Paske pa gen anyen, pa gen yon bagay yon moun fè sou tè a pa sou tè a ou peye l. Konprann? Enteryè, m ba w anpil respè. Kòm m tande w konprann, nou se yon moun, kòmsi nou se yon moun ki di nou pran bwat leta pou nou fè sosyal a popilasyon an. Nou bote kòb la bay Krisla. Kounye a la, kòb sa a, konprann nan, konprann. Jounen jodi a la vin tounen yon pwoblèm pou nou. Otorite sa a, konprann, valè sa nou vin bay Krisla yo. Jounen jodi a la, l vin tounen yon frèt pou nou. Antoulèka, chè Toto, yon granmoun ou ye, ou koumanse rive lan yon laj, remanye bagay yo yon lòt fason. Sa vle di ke sa k ap pwodui a jounen jodi a, li p ap itil nou youn anyen. Sèl grenn bagay mwen, mwen sèl sa m ap mande, konprann Leta ayisyen, avèk moun ki ba Krisla otorite l ba li yo, glwa l ba li yo, yon sèl bagay m ta renmen nou rele zòrèy, rale zòrèy misye pou l reflechi yon bagay yon lòt fason, pou nou wè konprann si nou ka fè yon dyalòg, pou n fè yon lapè pou tout moun ret lakay yo. Sèl sa m ta renmen. Pou pase pou tout moun yo tounen lakay yo. M ta renmen pou tout moun nan, tout moun sa yo ki kite kay yo k al mawon pou tounen yo lakay yo. Blòk sa pa bezwen gen baz. Mwen m pa bezwen ankenn zòn. Ke ti kote m rete nan Gran Ravin, senkyèm avni an. M pa bezwen jere lòt zòn. Paske m pa gen anbisyon jere zòn mwen menm. M pa gen anbisyon jere zòn. Tande? Sèl sa m ka di nou. Sèl bagay m konnen, jounen jodi a, si nou vle sove yon peyi, ann fè yon bagay pou n sove peyi a. Sèl sa m ka di nou. Ann fè yon bagay pou n sove twazyèm nan tou nou menm kòmsi ki di yon pran, twazyèm nan gen zam, chaje zam, pou nou panse moun yo ka viv alèz, e pandansetan moun yo pa ka viv alèz. Ann reflechi lòt bagay yon, ann reflechi bagay yon lòt fason pou nou wè konprann kijan bagay yo ka remanye yo nan fason pa yo tande. Sèl sa m ka di nou.